Li pa ka di dlo, se do. E kote l fè la? Nan ti vini anlè a. Sa w wè pandan Alice ap dòmi an, li ta dwe ba l kèk zo pou l manje. Mesye, ann ale, n ap pimen. N ap pimen, n ap pimen. Gran matant di pou m vin lave rad yo, li voye m nan ti machin nan, m pa wè ti machin nan. Wè, la pa gen ti machin. La pa gen, genlè mwen pral rele matant kouzin pou li moutre m ti machin nan. Sa pa ti machin nan paske li pa gen kawotchou. May ta may de matant kouzin, te may de matant kouzin. Bat misye. Pou bon ou menm ou gen pitye pou li, mwen m pa nan rans ansanm avè l. Fò m retounen al gade pou m wè si li pa ti machin nan. Sa pa ka ti machin nan, li pa gen kawotchou, li pa gen kawotchou ladan. Ti machin sa pa gen kawotchou. Kanmenm. Oh, avèk fòm sa la di m soti nan kay la. Ah, ah, men matant kouzin, men matant kouzin. Men matant kouzin ki sa? Men matant kouzin ki sa? Matant kouzin, matant kouzin, poukisa matant kouzin, poukisa matant kouzin? Ban m di w yon bagay, rad sa yo menm, sa w vin fè avè yo? Sa w vin fè avè yo? Matant kouzin, gran matant ki di konsa pou m te vin lave nan ti machin, nan ti machin nan. Kot ti machin nan? Ah, men m ap chache, m pa ka wè ti matant. Ban m kot ti machin nan. Matant kouzin, matant kouzin, matant kouzin, sa pa ti machin nan, matant kouzin, sa pa ti machin nan. Matant kouzin, matant kouzin, sa pa ti machin nan, matant kouzin, sa pa ti machin nan. Ou wè se rad la, ou wè se rad ki ladan l? Ah, ah, men matant kouzin, m t ap chache, m pa kawotchou ladan, matant kouzin, li pa gen kawotchou. Li pa gen kawotchou. Ban m di w yon bagay. Ah, men lè gran matant vini pou li ban mwen. Ah, li te di m wi. Ey, pè, pè, pa fè kalòt wi. Èske w konnen sa frè m sot di m nan anndan la? Ah, men mwen matant. Poukisa m te di w konsa pa lage mòp la atè, w te lage l pou pran l? Ah, men, matant kouzin, matant kouzin, gran kouzin. Yo, wè m pale avè w baz, wè. Wè si sa nou di w fò w pa fè l, n ap fout ou deyò isi a. Ban m di w yon bagay. Non kouzen, souple kouzen, pa mete m deyò non kouzen, pa mete m deyò non gran kouzen. Ou gen 3 opsyon. Wi. Ou gen 3 opsyon. Wi. Se swa, si m di w fè yon bagay ou fè l. Wi. Se swa m mete w deyò. Non, pa mete m deyò matant, gran matant, souple matant, pa mete m deyò non matant, souple matant, pa mete m deyò non. Pa mete m deyò non matant. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou p ap manje anndan kay la. Epi gò di manman m sa, epi gò di gran frè m sa. Non, non. M p ap ba w bwè dlo. Ou sonje ti pen a manba manman m di m konsa pou m te ba ou pou te manje a? Wi. Sa fini. Ou kouman ban m yon ti kalme matant? Ou pa gen lòt pinisyon pou ta ba l ankò? Ou wè? Ou kontan toujou? Wi, gran kouzen. Epi depi ou wè depi yon bagay pase anndan kay la, ou di sa. M ap bat ou. Non, m pa di sa, m pa di sa. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou wè anndan kay sa la, e mwen k kòmande. Wi. Tande? E mwen k kòmande. La e nou k kòmande. Ou te mèt te wè frè m t ap ranse la pa okipe l. Dayè, dayè, wè Alex? Wè Alex? Dayè Alex, yon pitit deyò, nou menm, nou menm papa, nou menm manman. Alex pitit deyò, nou pa ka koute Alex. Madan marye nou ye wi. Alex se pitit deyò l ye wi. Se nou k konnen. Tande? Dayè Alex ou wè la se pitit deyò l ye. E a pitit madan marye, se nou menm ki pitit madan marye. Pitit deyò di madanm? Egzakteman. Ebyen wi nou di sa, ou pral di sa? Èske ou pral di sa? Non, m p ap di sa. Èske ou pral di sa? Di m si ou pral di sa. Wè depi se sa nou di w la, ou pral di sa, gade n ap bat ou. N ap bat ou. Pa gen manje. Pou jodi a la pa gen manje. Manman m pa la, ou nan jèn. Ah, men matant, moute m ti machin nan non, matant, moute m ti machin nan non. Vini, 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 vini. E sak machin nan? E sak machin nan? Vini non, men vini, vini. Peze tèt li, peze tèt li, peze tèt li, e tèt li pou peze, e tèt li pou peze. Li pa gen kawotchou, li pa gen kawotchou ladan. Ki kawotchou te bezwen? Mèsi Bondye, men gran kouzen. Ki gran kouzen sa? Ki gran kouzen sa? Ki gran kouzen sa w ap pale a? Hein, ki gran kouzen w ap pale a? Ki gran kouzen sa w ap pale? Meni, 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 meni. Sa, sa pou. Sa, sa. Bonjou, gran kouzen. Lè rad yo fin lave la, w ap rense yo, tande, w ap rense yo, tande kouzen. Apre sa, ou pa bezwen tòde rad pou mete nan solèy. Li tou retire dlo yo, w ap mete retire li chèk. Sa m ta fè la? kay la yon ti jan vit. Pou m ta fè yon ti travay paske mwen raz soti. Oh. Fò m achte kèk bagay pou met nan kay la paske m pa konprann bagay. Kay la mwen kay. Se yon zanmi vin wè m la, sa l ap di? Kòm yo konnen tou, yo konnen ti kò m bon. Sa di m fèk anfèmen ti kay la la. Mwen konnen non, bon nan semèn nan la, m ta fè yo voye yon frijidè pou mwen. Kisa m ta fè? Ah, kisa m ta fè anndan kay la la non? Ok, bon sa m panse, paske si m ta gen yon zanmi vin la, fò m ka ba l yon ti ji, fò m ka fè yon ti manje. Ok, nan semèn nan mwen tout sa m ap rele pou yo voye pou mwen nan kay la. Pa gen pwoblèm non. M al soti la, sa m ta fè la? M ta soti, m pa konn sa m ta vle fè non. Ah, ok, ok. Bon, kisa m al fè? M fè yon ti dam toujou. Kilè nou te bon moun konsa n ap montre l? Sa vle di petèt paske nou wè m ap parèt la k fè nou ap ba l lanmou sa la. Men m pa t wè lanmou sa anba talè a. Sa t mechan wè. Pa gen yon jan w viv avèk kouzen, epi pou frè m konnen se yon bon bagay ou fè. Epi ou pa di m sa pou m byen viv ansanm avè l? Wi, pou nou byen viv avè l. Kisa w wè m ap aprann li la? Men se montre y ap montre w vre oubyen? Kouzen, granmatant di pou m lave rad yo nan ti machin, yo di m se nan sa pou m lave yo, sa pa gen kawotchou. Non, kawotchou a se, men, se sa yo te di w la. M di w tèt li di, tèt kouzen di, tèt kouzen di. Nou pa bezwen nou okipe de li, dayè se li menm te vin ede la, nou mèt deplase nou la. Deplase nou la. Ou toujou ap pran pòz bon moun. Non, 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 deplase nou la. Bon moun ou ye konsa? Bon moun ou ye konsa? Wi, m konnen m pa bon moun, deplase nou la. Deplase nou la. Si w pa t nan travay, ou t ap fè twòp bèz. Deplase nou la. Mwen travay pa m nan pi bon. Mèsi gran kouzin. Se la pou yo di pou lave. W ap mete rad yo la, epi sa nan sa. W ap Nan sa, kouzen, nan ti tiyo a. Egzakteman. W ap mete sa nan bagay sa laba, epi li menm l ap pran dlo, l ap lage andedan l. Aprè sa, ou mete fa oubyen savon, epi l ap lave tout rad yo bèl. Ou pa bezwen nan fwote, se andeyò yo nan fwote a menm. Se vre, ou di konsa, ou di konsa, kouzen pou m mete nan, kouman ou te di bagay la? Egzakteman. Sa e nan tiyo a. Èske ou konprann? Se nan tiyo a w ap mete l. Epi kounye a la. L ap bay djo. L ap bay djo. Men se pa djo yo di non. Kouman yo di kouzen? Se dlo yo di. Dlo. Dlo. Ah, ok, ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi, kouzen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen okipe w non, m la, kèlkeswa sa k genyen an, m la. Ou pa bezwen pè rele m non. Dakò, kouzen. Pa gen pwoblèm. Tann. Jan medam sa yo jouda. Medam sa yo gen la parèt lakay ou la. Li pa di. Kòm medam yo tou konnen tou. Se koz bandi k mete m deyò, yo konn sa. Yo konnen bandi k mete m deyò, yo konnen m te gen bagay lakay mwen. Si yo ta vin la, yo ta wè m pa gen anyen. Yo p ap etone si yo ta pale m mal tou. Yo jouda yo. Sa m fè pou yo? Non, m pa viv pou moun tou. Bon, mwen, nan semèn nan la genlè fò m ta al fè yon ti plaj wi, paske m santi kò m fè m mal, fò m ta al nan plaj. M konnen. Poze m. M pa konn sa m ka fè. Bon, m kwè ti dam nan ka vin wè m la wi. Zanmi m nan ap vin wè m la. Men kisa m ta fè? Kiyès sa? Magali. Oh, Magali? Wi. Ah, ah, kounye a m sou non la, sista. Ah, machè, nou tèlman gen chans. Mezanmi, kounye a m sou non, wi. Pitit ou pa wè jan kay la ye? Sa pa anyen, oh. Pitit ou konnen pwoblèm yo, ou konnen se pwoblèm bay bandi k mete m deyò, ou konnen. Ou konn kòman m te ye. Pitit mwen di, ki bò sa pitit? W ap rele sou kò w? Pwoblèm bandi nan kò w, pa sa pitit, ou reziye w vin la pitit. Wè, sèl sa m gen la pitit. Sa k pase? Nan semèn nan la, m pral rele mennaj mwen la pou l te ka voye bay mwen. Ou met nan kay la? Kòm ou konn kòman m t ap viv. Si kounye a w vin la, ou wè kòman kay la ye. Sa pa pwoblèm, e pa vre sista? E pa w non bèl wi. Oh, jan w ye a w pa bèl? Oh, très yo bèl wi. Ah bon, fò w rele sou kò a. Si e mwen m t ap mete ti kolye ladan l, t ap pi bèl. Ti kolye? Ah, m pral met ti kolye ladan yo wi, ou konnen. Gwo kolye yo, gwo kolye limena yo. Limena yo. Ou konnen pa lavi l ap pran dèyè yo, m pa riske desann kay sa. Pitit, sa k genyen pitit? Pitit, m gen zen pou ou. Ou pa janm pa gen ti tèt zen ou menm. Bon mwen pitit. Bon mwen, bon mwen pitit. Bon mwen toujou gen ti tèt zen. Ay, pitit. Ou sonje manzè? E. Kiyès sa? Kay ou? Sa k pase? Hey, pitit mwen. Li wè sa mennaj li an kite l oubyen l fè kèk, li pran lòt nèg. Li pral al pou dyaspora pou yo fil pou li. Sa ye! Non bagay, bay di n sa pitit, se sa k ap rive. Sa k ap rive, sèl nou pa nan anyen. Nou chache dyaspora nou pitit ki pou fil pou nou. Pitit sa nou ta fè la? Gade mwen, m gen youn nan ka mèt nan mwen, gade mwen menm. Fò m bose wi. Ou gen youn k ap ede w? Sa w ap fè pitit? Degaje w non pitit. Non, men mesye men. Pitit se sa. Oh! On bo ti gason wi. On blan l ye? Mwen sanble on blan. De nasyon l ye. Oh, ti gason bèl wi, gade jan l bèl. E misye sanble on blan. M pa konnen pitit m pral met may la, m pa konnen n ap met may la, fò m bose wi. Men l di m gen pou l antre Ayiti, e lè l antre Ayiti anvan. Ah, misye pa isit? Ok. E lè l antre Ayiti, pandan m fè sa antre Ayiti la kounye la. Ok, ok, ok. W ap ba l tout afè l? Non, fò w fè l. E si w gentan fè paspò a deja? M gen paspò a deja. Ah, ou gen paspò a? Ah, non, depi w gen paspò a, pitit. Tout bagay ou nòmal, pitit, se prese de fil, wi. Ah, non, oh, se sa, e sa. Ok. Se sa, w ap fè bon bagay. W ap fè bon bagay, wi. Bon zen, pitit la gen ti tèt zen nan men. Nan la fèm, nèg la bare manzè, oh non. Se pa bagay, se pa m t ap pale l, ou konnen se jis e yon zanmi, bagay. Nèg la di ah yon zanmi, sa vle di kounye a m ap pase mizè avè w la. M pa t ka fè kounye a, w ap chèche dyaspora pou fil pou ou. Ah, e vre. Jan manzè pran pòz avèk nèg sa. Kounye a m ap kriye la, gade. Lè l ap pase kounye a, mesye trive sou li nan baz. Sa l ye? Y ap kriye la sou li. Oh, pitit manzè te wè m tou dènyèman la, manzè t ap fè stil sou mwen pitit. Men kounye a sou kou la. Mi gen pa dyaspora kite. Kite l tou. Dyaspora pa gen madanm. Li vle di ni sak ni krab. Hey! Dyaspora. Epi pitit mwen, eske ti nèg sa di li pa gen madanm? Li di li pa gen madanm, m pa konnen. Eske ou pale avèl? Mwen m ta pale, m ta ba l kòl videyo tout lannuit m ta pale avèl. Konbyen tan w ap pale avèl, li pa avèl. Mwen konnen gason, li ka kache nan douch yo, ou la, li Non, si ou pa ba l kòl videyo oubyen madanm li k ap travay. Bon, paske ou konnen lòt bò a, on moun e travay la vini, ou travay nan nivo. Madanm li k ap travay, li konnen sa. Antouka, met may pou mwen. Paske ou konnen depi nèg la lè l bèl ti foto, bagay, sèlman pa met figi w non, mwen pa lage w non. Non, trè byento l gen pou l antre, m ap tann li. Li di li antre la, li rete la, li di m li pral voye yon ti foto. Non, fè egare, ou pa t vle di li gen paspò pou t wè si nèg la renmen w vre. M pa di li gen paspò non. Ah, petèt ke ou konprann. Si w di l ou gen paspò, si l met may ou p ap konnen, di l ou pa gen paspò, kounye a pou l voye kòb la ba ou. Ou pa konn konbyen paspò fèt kounye a? 10 000 dola wi. Ou konn fè l 10 000 dola pafwa ou pa ka jwenn li. Vwala. Se pou di nèg lan sa pou wè si l ap voye. Depi l renmen w vre l ap voye kòb la ba ou. Ou konnen m pa ba w, ou konnen m pa ba w bèl wi manman. Pitit, ki bò sa pitit ap voye la wi, bon ti tèt kabrit sa wi pitit. Ou wè kaka poko gran. Li bon madanm. Kounye a pi devan la pitit, mesye a konnen mennaj mwen an. Li di m konsa, poze m. Ou konprann? Konnen kote m te ye a bandi pran kay nou, men poutèt bandi. La m poze m wi m alèz. Tout kote pa gen bandi sa. M alèz, m alèz sista, m alèz. Bon kot telefòn ou menm? Pitit, m kwè telefòn mwen tonbe nan dlo avè pandan m ap benyen. Ou genlè rele m ou pa jwenn mwen? Ou t al bay apèl videyo nan douch? Non. Kòman fè tonbe nan dlo ap benyen wal? Èske w al benyen oblije al avèk yon telefòn? Ou konnen si ti mennaj lan tou konnen konsa l ye. Tout jounen fò l wè m sou telefòn, kòl videyo tout jounen. Kounye a m mete l sou tèt. A vle di w bay ti apèl videyo, pou bay ti foto sexy. Pou l wè kote m ap benyen. Telefòn nan tonbe nan dlo. M pa renmen l, yon di m l ap voye yon telefòn pou mwen. Wi, se l ap voye l pou w tande. Wi, ou pase konnen. Ti mennaj sa, bon genlè Bondye ki te sel pou mwen. Ou konn n ap kite men men pa m nan la. Trè byento la. Pa m nan la aprè mèt yèswa m ap wè si m ap mete yon may sou li la papa. Paske ou konnen mwen nan lari a m ye. Men kote ban m di w, ban m di w kote lòt ti mennaj ou te genyen an. Piga w fè bay ti zanmi an fè. Ah non mwen m pa fè sa mwen m ap konseye moun met moun. Oh ou nan bay konsèy moun sa met moun nan. Genlè moun pa Bay de m li ye wi. Ou konn poukisa m ap pran Ayiti? Bay de m li ye wi. Si w al nan bay de m li ye konsèy moun met moun wi. Bay Biden nan wi. Oh. Kounye a la m ta jwenn nèg k ap fèt pou mwen lòt bò a la. Kounye a la ti mennaj m nan Ayiti pou yèt mwen m pa prale. Men pitit, bat pou pa pèdi ni sak ni krab. Ah non mwen m pa bay, menm ke m pa pèdi ni krab, ni sak ni krab, men gade m gentan manje depase. Li menm li egare, li damou, san poko ba l anyen li gentan damou. L ap voye ti kòb pou ou. Wi, li di m demen se l ap pran ti djodjo pou mwen. Ah bon, e de bagay diferan paske depi w wè nèg la ap voye kòb pou ou, ba l bon ti pawòl. Men sèlman bat pou pa kite nèg la. Pa kite l konn sa k ap regle a. M pa kite l monchè, ou telefòn mwen pa la. Bon, m ta kòmsi kon m fin pale avè l, m siprime kontak la. Ah, ok, m t ap di sa tou, paske ou konnen, paske si lòt nèg la sou may pou nèg la pa. Fèmen entènèt la, m mèt ba l telefòn nan, mèt nan men li chache mesaj la moute. Ah, e vre? M konn wè fanm eklere w ye, m konn sa. Mwen entènèt la moute, ou mèt kite mesaj, li pa jwenn. Li p ap jwenn ou. Ah non, ou eklere vre. M konnen ou menm e fò w pa fè telefòn. Oh. Men pitit ou vrèman bèl. Ou vrèman bèl. Paske mwen ti mennaj la vrèman voye w frèt. Ay pitit. Mwen pitit, mwen ti mennaj la m genyen an, se li w konnen m genyen an, se avè l m ap rete. Lavi. Pa chache Dyaswa pou fil pou ou. Fè makak. Dyaswa, e pa m nan sa l ye. Li pa ka voye l pati. Pa bezwen ban m konsèy sa. Non, li ka voye l pati. Gratis la. L ap travay cheri. Li ka voye l pati. Non cheri, lè n ap vwayaje, n ap vwayaje ansanm. Ansanm. Wi, ansanm. M pa pati nan pa wè Biden nan tou mwen menm. Kou li rive lòt bò a jwenn yon fanm blan mari. Manti, n ap pati ansanm. M pa bezwen, m pa bezwen. Lè sa m a voye yon 20 dola pou ou. Ou pa bezwen ban m konsèy sa. Lè sa m a voye yon 20 dola pou ou. Cheri, w a ban m konsèy sa. M a voye yon 20 dola. Wè m alèz avè w se vre, m byen avè w, men w pa bezwen ban m konsèy sa non. Ebyen madanm, m ale wi. W ale? Konnen se kay lòt zanmi m nan m prale la, fò m ale. Ou tou pase wè m, paske w bon m apèl ou pa jwenn ou kounya m di non, pi devan m ap gen yon telefòn wi. Ale wi cheri, ebyen m byen kontan wè w wi. Ok cheri. Medam yo fè limena, yo konnen dat vakans pitit. Byen ke w vin nan kay la ou pa jwenn men nan semèn w ap vini an w ap jwenn wi. Paske w konnen mwen ti mennaj sa depi m di l yon bagay li koute. M ta rele gran kouzen m di sa, si m di gran kouzen sa. E ti pè ak manba, depi maten m poko manyen Bondye. Depi maten, si matant te la m te manje deja. Gran kouzen! Kilè gran kouzen ki ta ale? Gran kouzen! Di m non sa k pase? Sanble w pa ka lave rad yo? M wè w prale, non e pa lave m pa ka lave gran kouzen. Ou bèl wi, ou bèl jodi a gran kouzen. Genlè w pral nan fanm gran kouzen. Non gran kouzen ou bèl. M pa nan fanm, m pa nan fanm. Ah gran kouzen. Sa vle di m pa yon pè non, men m pa nan fanm. Paske manmi pale avè m, li di m konsa fò m ta dòmi nèt. Ah gran kouzen, m te koupe raje la konsa w avan e bon mache w koupe yo. Mwen koupe yo, mwen koupe yo. Ah koupe yo di yo. Non, e sa vle di. Ak boutèy ou koupe yo kouzen? Non, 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 non. Sa vle di m al nan yon bagay ki rele studio, mwen koupe cheve m. Studio? Studio. Ak kisa yo fè bagay sa? Boutèy, ak boutèy wi kouzen? Non, non, non. Yon bagay ki rele tondez, epi avèk sizo, epi jilè. Sa vle di se tout bagay sa yo ki pase nan bab mwen. Ah non, gran kouzen an ou lakay ake moso boutèy wi. Moso boutèy? Mwen poko konn gade tèt an nou ak moso boutèy gran kouzen. Sa di la, ou pa blese? Non, nou pa blese gran kouzen, nou abitye. Ay. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap fè yon devwa la, ou konprann? Wi, gran kouzen. Pa gen pwoblèm, ou mèt lave rad yo alèz, ou konprann? Ok, ok, mèsi gran kouzen. Pa gen pwoblèm zanmi. Wi. Dakò, dakò.